Poukisa yo trase vèvè nan vodou ayisyen an? Ki wòl vèvè yo? Ou menm ki pat konnen, pran ti chèz ba w, se de sa nou pral pale nan videyo sa. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne, pataje epi kite yon kòmantè. Pou rele lwa yo, chak lwa gen vèvè pa li. Lè ou trase vèvè a sou tè a oswa sou siman an ak farin, poud, elatriye, ou rele prezans lwa sa. Ou louvri chemen li pou li desann. Pou make tèritwa oswa espas mistik la, trase vèvè a se tankou mete yon baryè sakre oswa ouvri yon pòt mistik. Li di, lwa sa envite isit la, espas sa a pare pou li. Pou sèvi kòm sinyal oswa kòd espirityèl, vèvè yo se senbòl mistik ak kòd sakre, tankou alfabè pou lwa yo. Se pa tout moun ki ka li sa vèvè a vle di, men lwa yo konprann li san pale. Pou etabli koneksyon ak linivè mistik la, lè ou trase vèvè a pandan sèvis, li konekte mond fizik ak mond envizib. Se sa yo rele ouvè pòt oswa chemen lwa yo. Wòl vèvè yo nan vodou ayisyen an, sinyati lwa yo. Chak vèvè se kòd pèsonèl oswa mak mistik yon lwa. Se tankou siyati oswa logo li. Zouti pou kominike ak lwa yo, se pa tout sèvis ki mande chante sèlman. Vèvè se lang vwa mistè yo. Li ede mistè yo konprann entansyon ou. Pwoteksyon ak balans espirityèl. Gen vèvè ki sèvi pou mete lòd nan espas la, mete balans ant fòs pozitif ak negatif, e menm chase move lespri. Dekorasyon sakre ak respè. Lè yo trase vèvè a, se pa sèlman fonksyon li, se tou yon siy respè ak onè pou lwa a. Li tankou fè flè, mete limyè, onore li. Mete lwa yo sou moun. Gen vèvè ki ka trase sou kò moun oswa nan rido. Li sèvi pou mete lwa a sou li, pou ede li, oswa mete l an kondisyon espirityèl. Trase vèvè nan vodou se yon zak sakre, mistik e trè senbolik. Se pa senp desen. Li pote kominikasyon, koneksyon ak pouvwa. Se la n ap mete fen nan videyo sila. Si w pa t konprann yon bagay nan videyo a, pa bliye mete l nan yon kòmantè pou nou. E si w ta renmen nou pale de yon lwa tou, ke ou menm ou ta renmen sèvi avè w, pa bliye mete l nan kòmantè a, epi nou menm n ap fè videyo a pou ou. Kanta mwen menm, n ap kwaze avè m nan yon lòt videyo.